KPK. Kanal KPK, ki se kanal dinite nou. Kanal KPK, ki se kanal libète nou. Viktwa se pou pèp la. Liberasyon Pastè Moïse. Liberasyon Pastè Moïse. Liberasyon Pastè Moïse. Liberasyon Madan Gaston. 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 Jodi a, nou remèsye tout BSAP ke nou kwaze nan sit la la. Nou remèsye BSAP yo paske k ap sekirize sit la, ki mete netwayaj, ki mete pwòpte la. E lè n gade jodi a la, lè w vin Vètyè se yon lòt imaj. Byen nòmal, fò m ta engra anpil pou m pa ta remèsye BSAP sa yo k ap sekirize espas la, BSAP sa yo ki mete pwòpte la, BSAP sa yo ki ini yo pou yo fè moniman Vètyè sa yo rete solid. Arab, jodi a nou wè ki se 222 ane selebrasyon e sakrifis ke ewo nou yo te fè, nou wè pandan w Vètyè la ou mande liberasyon pap sa vle di. Lè nou vin la, zansèt sa yo se menm travay yo t ap fè avèk Pastè Moïse. Se menm travay sa yo t ap fè a Madan Gaston. Yo pa t kite vant nou sou kont etranje. Jodi a la, ou bezwen yon pye pwawo, se Sendomeng pou al achte l. Ou bezwen yon kawòt, se Sendomeng. Ou bezwen yon pòmdetè, se Sendomeng. Jodi a, avèk kanal la, nou t ap ka pwodui manje pou n manje. Anben, jodi a, yo kidnape Pastè Moïse. Yo kidnape Madan Gaston Etienne. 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 Yo kidnape Pastè Moïse. Yo kidnape Pastè Moïse. Liberasyon Pastè Moïse. Liberasyon Pastè Moïse. Liberasyon Madan Gaston Etienne. Jodi a, Arab, ki mesaj w ap voye bay otorite lajistis yo nan dosye arestasyon Pastè Moïse, ikonpri Jodi a, se tout jij. Pa bliye, komisè ki fè arete pastè a, se menm komisè sa ki te vann tè Lise Ekselans Jovenel t ap fè nan katye Moren an. Ki komisè? Komisè Durand, Charles Durand. Se li ki vann tè sa. Enben jodi a la, chak jij yo bay dosye a, yo fin fè lajan, yo depòte yo ba yon lòt jij fè lajan. Jij denstriksyon te sou dosye a, li fin fè kont lajan l, li depòte de dosye a. Li di, Pastè Moïse pi danje ke Apèd, Madan Gaston pi danje ke Apèd. Nou mechan wi mesye 9 gang CPT yo. Ki vle di Madan Gaston Etienne, trezoryè kanal la, Pastè Moïse pi danje ke CPT a, ke CPT gang ki la, ke Ali Didier Fils-Aimé gang, Ali Didier Fils-Aimé gang, Ali Didier Fils-Aimé gang, Ali Didier Fils-Aimé gang, CPT gang. Ou pale de komisè Edouard Durand, men èske ou gen prèv pou di sa w di a, ou di li vann tè lise Ekselans? Lise Ekselans katye Moren, prezidan Jovenel t ap fè yon lise Ekselans pou timoun ki pi fò nan tout lekòl nasyonal an Ayiti, pou tout lekòl nèt pou yo reprezante. An men Durand se vann l ap vann tè, jodi a yo voye l nan Nòdès, m pa fè asasen mwen menm. Mwen di yo sa, ansyen senatè, ansyen depite.